Sa k ap fèt? Ou anfòm? Salye w espesyalman k ap gad videyo sa nan lè sa. E ou enpòtan, chak jou n ap chèche kontni pou n ba ou bon jan enfòmasyon ou kapab okouran. Menm jan nou te wè l la, e prezidan pa bò isi nan peyi Brezil lanse opòtinite pou yon moun ki Brezil antre fanmi li. E nan antre fanmi an gen anpil moun ou kapab rantre. Konsa tou, gen moun tou ki pa fè pati pwogram nan. Ou kapab rantre yon moun apati de, pou anlè, dezyèm degre anlè, dezyèm degre anba. Kisa sa vle di? Sa vle di si mwen menm se pitit manman m Ayiti, m ka rantre manman m, m ka rantre grann mwen, granpapa m. Sa vle di manman m ki se premye degre a, e grann mwen, granmanman m ki se dezyèm degre anlè. Premye a dezyèm degre anba, kisa l ye? M ka rantre pitit mwen, m ka rantre pitit pitit mwen. E m kapab rantre frè m tou nan pwogram nan, m kapab rantre madanm. E non sèlman madanm, ou kapab rantre mennaj ou. Nou konnen aktyèlman la gen anpil moun gen mennaj yo Ayiti, yo Brezil, plizyè ane, yo ta renmen rantre mennaj yo. Ebyen, ou kapab rantre mennaj ou nan pwogram nan. Pwogram nan ba w opòtinite ou menm ki Brezil k ap viv, gen mennaj ou Ayiti, plizyè tan w ap pran randevou, anyen pa mache. Ebyen, pwogram sa ou kapab rantre mennaj ou nan pwogram sa alèz e rapid. Mennaj la bezwen kèk papye l ap ranpli. Menm jan ou menm tou k ap rantre la tou gen kèk papye ke w ap ranpli nòmal. E moun Ayiti a ki se mennaj ou a, kisa l ap bezwen pou l ranpli li menm? L ap bezwen, premyèman, fòk li gen paspò ki valab. Mennaj ou, fòk li gen paspò ki pa ekspire nòmal. E pou l kapab, lè viza a tonbe, pou l ka mete l pou li. E dezyèm bagay mennaj ou ap bezwen, l ap bezwen ak konkibinaj. L ap bezwen yon ak konkibinaj. Kote ke si w gen moun Ayiti, ou kapab bay fè l pou ou, ki se yon ak konkibinaj. Epi, twazyèm bagay l ap bezwen, l ap bezwen yon deklarasyon ki rele deklarasyon konjunta. Deklarasyon sa a, se pwouve ke li ansanm avè w vre. E katriyèm bagay l ap bezwen, l ap bezwen yon deklarasyon da testemunya. Deklarasyon sa a, kiyès k ap ranpli l? Se moun ki temwen. Moun w ap gen kòm temwen yo, se yo k ap ranpli l. Deklarasyon sa a, ki kote w ap jwenn yo? W ap jwenn yo sou sit la la. Se sou sit sa la w pral fè tout bagay yo, w pral fè demann lan, ki se, sit sa se migrasan, se li ki responsab bagay pou rantre moun ke w ap rantre nan pwogram Lula lanse k ap fini desanm 2024 la. Sit la se migrasan, se Migrante Web. Si w antre sou Google oubyen sou Chrome ou ekri Migrante Web. E sa se, epi w rantre sou portal de imigração. Epi l ap voye w egzakteman nan sit la la pou w rantre. Epi lè w fin rantre la, ou antre nan kote w wè chema drapo Ayiti a la. E ou rantre la, se la l ba w tout enfòmasyon de pwogram. Tout moun ou ka antre, w ap wè tout la, tout enfòmasyon yo. E deklarasyon ke w ap gen pou ranpli an, m te pale w, e mennaj ou ap gen pou ranpli yon deklarasyon konjunta, se la l ap jwenn tout deklarasyon yo la. E w ap annik telechaje l, li ranpli l avèk men, epi li eskane l voye bay moun k ap rantre l la. W ap jwenn li la, e se la w ap jwenn li, w ap wè deklarasyon konjunta, deklarasyon konjunta, w ap jwenn li la. Se annik klike sou li, se annik tape l konsa, epi w ap wè l ap telechaje an PDF, moun nan ap annik enprime li. Sa se li menm. Deklarasyon sa se li mennaj ou ap bezwen, l ap ranpli l. Lè l fin ranpli l, l ap eskane l voye ba ou ankò. Epi, l ap bezwen deklarasyon da testemonya, kote ke se temwen an, temwen yo k ap ranpli l. Men nan anba a la, ou kapab wè l, sa se li menm, w ap annik klike sou li, epi ou telechaje l. Ou telechaje l, sa se temwen yo k ap ranpli l nòmal. W ap wè tout enfòmasyon ladan l pou yo ranpli l. E nòmal, trè senp. Se konsa. Sa vle di ou gen opòtinite pou rantre mennaj ou nan pwogram lan. Degaje w fè sa. Se yon pwogram k ap mache rapid. Se yon pwogram ki pral mache rapid. Anpil moun ki depoze pa janm ka jwenn anyen. Men pwogram sa l ap mache pi rapid toujou. Se annik rele moun nan depi tout bagay fin mache, al pran viza. Se trè byen, se trè alèz, se trè fasil pou yon moun pwofite de pwogram sa. Li la pou jis desanm 2024. Sa vle di anpil moun k ap soufri pou mennaj yo, oubyen madanm yo, alèd de pwogram sa, ou kapab rantre yo. Se jwenn yon moun oubyen si w ka fè sa pou kont ou, se fè l, ou kapab rantre moun sa yo alèz, rapid e fasil nan pwogram sa ke Lula mete pou kapab ede nan sitiyasyon sa k ap travèse Ayiti. Se videyo sa m t ap pataje avèk ou. Pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou, li menm li kapab wè kòman l kapab fè pou l rantre mennaj li ki Ayiti, ki dokiman ke l ap bezwen pou l kapab rantre yo, afen ke l kapab viv avèk mennaj li kote ke l ap soufri lontan pou li. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!